Yon lòt fwa ankò, sèvitè Le Sage Fedlen tounen lakay ou. Nan videyo sa pou l vin pote yon nouvèl pou ou. E ou konnen depi nou wè m dèyè ekran an, mwen la pou m pote bagay ki bon pou nou. Bagay ki vrè. Se pa montaj e se bagay, se bon nouvèl ke m pote pou nou. Ebyen nou konnen, semèn pase a, nan videyo m te pibliye a, m te pale nou de konsènan operasyon Jedeyon ki te fèt Venezyela pou te bay Maduro koudeta. Ebyen nou konnen nan mond sa se yon mond trèt n ap viv. Lòske nèg yo fin itilize w pou yo fè travay yo, depi sa tounen mal, kou a mal pase nèg yo wè yo soti pou yo pran nan cho, ebyen w deja konnen se ou menm y ap lage nan kawo a. Se ou menm nèg yo pral denonse. Nèg y ap retire kò yo, y ap lage w nan won pou kont ou. Anben ki jan bagay la ye la? Jan bagay la ye la kounya la, nèg yo lage, nèg yo lage Juan Guaido nan cho. Juan Guaido, nou tout konnen, Juan Guaido, si nou moun ki pa konnen Juan Guaido, se ti tonton sa. Ti tonton sa n ap gade la, se misye ki Juan Guaido a. Nou konnen nan mwa ki pase yo, Ameriken, Ameriken, nou konnen ki swaf pou pran Venezuela. Paske nou konnen Venezuela gen anpil richès, gen anpil gaz, se youn nan peyi nan Amerik la ki chaje gaz, menm Ameriken pa ka gen gaz devan yo. Tèlman nèg sa yo gen gaz. E gaz sa bay anpil lajan, nou konnen Ameriken bezwen pran Venezuela. Jan w wè yo pran Ayiti kenbe anba ponyèt yo a, tout sa yo bezwen pou yo pran l pou yo piye peyi a. Anbyen se nan objektif sa ki fè nèg yo te pran Juan Guaido ki se chèf opoz ki yo kòm yon senatè, yo te pran Juan Guaido kòm yon senatè nan peyi Venezuela, nèg yo te monte tèt miche, fè miche santi ke l ka prezidan, e nèg yo ki te bezwen, ki bezwen chavire Maduro, pou yo chavire Maduro, fòk yo kapab mete yon, fòk yo kapab mete yon gouvènman. E pou yo mete gouvènman, kisa yo te fè? Yo te chwazi Juan Guaido. Yo te chwazi Juan Guaido, nèg yo te pran Juan Guaido kòm yon ti egare, ki gen foli pouvwa, ki tizè pouvwa. Jan w wè nèg y ap itilize politisyen nou yo Ayiti a, fè yo kraze peyi a, fè yo detwi ti sa peyi a genyen, jis pou yo ka bay nèg enperyalis sa yo opòtinite pou yo kapab toujou kenbe peyi a an otaj, anben se menm travay sa nèg yo bezwen mennen, ameriken bezwen mennen Venezuela. Se pou sa k fè yo te pran Juan Guaido, yon senatè Venezuela, yo te fè misye prete sèman, di ke se misye ki prezidan Venezuela, di ke yo pa rekonèt Maduro. E misye te jwenn apui prè de 60 peyi nan mond lan, e nan 60 peyi sa yo, nou te jwenn Ayiti kòm peyi ke Venezuela fè anpil byen pou yo, ki te koute nèg Donald Trump sa yo, nèg enperyalis sa yo, ki te vote kont Venezuela tou e ki te apiye Juan Guaido kòm prezidan Venezuela. Ayiti te fè pati 60 peyi sa yo ki te vote, di wi ke yo rekonèt Juan Guaido kòm prezidan Venezuela. Anben, kòman sa ye? Operasyon ki te fèt 3 me ki sot pase a, ki te rate a, ki pa t aranje a. Operasyon sa te mennen pa yon gwoup, pa yon konpayi sekirite ameriken. Konpayi sa ki gen pou non Silvercorp. E konpayi sa ki gen pou fondatè yon ansyen jeneral lame amerikèn. E nèg sa ki gen pou non ki se Jordan Goudreau. Jordan Goudreau sa se yon ansyen militè yon ansyen sòlda ame ameriken ki te nan lagè Afganistan, ki te nan lagè Afganistan e ki te nan lagè Irak la tou. Misye se yon nèg, sa vle di nou si w wè yon nèg te patisipe nan lagè Afganistan, lagè an Irak e ou wè nèg sa an vi, ou wè se pa nenpòt nèg. Anben misye se yon ansyen sòlda ameriken. Se misye aprè tout gè sa yo ke misye te fin fè avèk ameriken, misye vin fonde konpayi sekirite sa ki se Silver Corp an 2018, ki sitiye li Miami nan peyi Etazini. Ebyen se konpayi sa ki te anchaje de envazyon sa ke yo t al fè Venezuela 3 me a. Anben konpayi sa ki te gen sipò, ki konpayi sa ki t al fè envazyon sa nou konnen yo pa fè bagay sa yo gratis. Se yon bagay ki fèt pou lajan. E pou lajan, nou sonje nan mwa ki pase yo, ke Donald Trump ki wè tout estrateji ke li itilize pou l pran Maduro, li pa kapab. Tout estrateji ke li itilize pou l chavire pouvwa Maduro a, li pa kapab. Nou wè misye te mete tout dosye deyò, e te di ke Maduro fè pati se yon trafikan dwòg, ke nenpòt moun ki fè l jwenn prèv e ki fè l jwenn Maduro a, li gen 15 milyon dola vèt disponib pou moun sa. Ebyen nou konnen tout bagay yo t ap manniganse anba, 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 anba. Men Maduro li menm ki gentan konnen l annafè, misye te toujou mete gad, gad li yo an travay lannuit kou lajounen, nèg yo pa dòmi pou ap veye, pou ap mete kontwòl. Paske lame venezyelyèn nan se Maduro yo rekonèt kòm prezidan e majorite pèp venezyelyèn nan se Maduro yo rekonèt kòm prezidan. Men ameriken li menm, y ap itilize Juan Guaido e yo di se Juan Guaido yo konnen kòm prezidan Venezuela, yo pa rekonèt Maduro, Maduro ilejitim. Ok, nou wè tout mannigans t ap mennen, anbyen se gwoup, se konpayi sekirite sa ki te anchaje de envazyon sa. Konpayi sekirite sa ki gen pou an tèt li, ki gen pou chèf e sèl lidè ki se Jordan Goudreau, se yon ansyen yon militè ameriken. Ebyen misye pa t sèl avèk konpayi l la. Misye te gen ansanm sòlda, tout sòlda, misye te gen ansanm nan sòlda konpayi sekirite yo, yon ansanm de ansyen sòlda lame venezyelyèn ki apiye, ki nan kan Juan Guaido a, e nèg sa yo ki te kont Chavez tou ki toujou nan kan Juan Guaido a ki nan kan opozisyon an. Misye te gen ankò ansanm avè l pati yon gwoup nèg ki se gwoup nèg ki se nèg Kolonbi yo, nou konnen ki se sosyo avèk ameriken, ki kanpe avèk ameriken tou ki prè pou nèg yo chavire Maduro sou pouvwa a. Anbyen, gwoup sa ki te vit la pou fè envazyon sa te konpoze de ansyen sòlda ameriken, ansyen sòlda ameriken sa yo ki fè pati gwoup sekirite, konpayi sekirite Silver a, konpayi sekirite Silver Corps a, e ansyen militè venezyelyen yo ki avèk nèg Juan Guaido yo, avèk nèg militè Kolonbi yo ki nan asosyasyon sa, ki nan gwoup nèg sa yo, ki te pral fè koudeta sa sou Maduro nan jou ki sot pase yo ki te 3 me a. Ebyen, nèg yo te gen reyinyon ki te fèt Miami, Jordan Goudreau sa te nan reyinyon yo tou. E dènye reyinyon an fèt Bogota nan kapital Kolonbi avèk nèg Jordan Goudreau yo ki se an tèt konpayi a e gwoup nèg li yo, e gwoup nèg li yo avèk gwoup ansyen militè lame venezyelyèn nan ki avèk Juan Guaido ki nan kan opozisyon an, avèk gwoup kolonbyen ki nan kan, ki nan menm kan an avèk Juan Guaido ansanm avèk tout prezidan Kolonbi a. Ebyen, aprè tout reyinyon yo, nèg yo te pran 2 bato, 2 bato, 2 bato a motè ki te transpòte gwoup nèg sa yo pou te rantre Venezyela. Men nèg yo pa t gentan atenn ak objektif yo. Paske lame venezyelyèn nan t ap siveye e depi nan wout yo te kwape nèg yo. Kote gen 8 ladan yo ki jwenn lanmò yo e gen 16 yo arete e pami 16 sa gen 2 ameriken ladan yo, rès yo chape poul yo. Ebyen, kisa ki vin koz bagay la pran lari? Gen lè nan akò a, nèg yo, lè nèg yo t ap fè akò ansanm avèk Goudwo, gen lè nèg yo pa t di Goudwo Si misyon an echwe, yo p ap peye l. Pou yo peye l, fòk misyon an reyisi. Anben, genlè pase kou a mal pase, bagay la pa fèt. Bagay la, sa yo te bezwen an ki se rantre Venezyela, chavire gouvènman Maduro a. Si Maduro mouri, l mouri. Si l pa mouri, pou yo arete l, pote bay Donald Trump ki se prezidan ameriken an, paske misye bezwen Maduro e misye bezwen chavire pouvwa Maduro a e arete Maduro e mete Juan Guaido nan tèt peyi a pou yo kapab piye peyi a, paske depi yo gen gouvènman pa yo, jan w wè yo fè Ayiti a, y ap gen opòtinite pou yo kapab piye peyi a. Piye, epi nou kapab wè, lè misye, sa e Juan Guaido ansanm avèk Donald Trump, lèske nèg yo te fin mete Juan Guaido kòm prezidan, lè nèg yo te fin mete Juan Guaido kòm prezidan, n ap wè sa e tout lè nèg yo reyini, Juan Guaido ansanm avèk Trump, lè nèg yo nan reyinyon yo, y ap regle afè yo. Nèg y ap fè foto. Anben nou wè lè nouvèl la te gaye, Donald Trump te kouri rale kò l, di l pa konn anyen nan bagay konsa. Tout se mannigèt pou mond lan pa konn sa k ap pase a. Ebyen, bagay la kòmanse gate nan men nèg yo. Nèg kòmanse devwale nèg. Anben nèg ki te an tèt konminezon, ki te an tèt, ki te kòm lidè gwoup sa ki t ale pou te fè Men, envazyon an se misye. Se misye ki te lidè a e se misye ki mèt konpayi ki rele Silvèkò a. Ebyen, se misye ki rele Jordan Goudreau an. Misye yon ansyen militè ameriken de 43 lane. De 44 lane, de 43 lane. Misye gen 43 lane. Misye se yon ansyen militè ameriken ki vin gen konpayi sekirite sa. E misye fèt nan peyi Kanada. Misye fèt nan peyi Kanada. Ebyen misye tou, daprè lè yo fè tout rechèch, men malgre Donald Trump t ap rele anmwe, di ke l pa konn anyen de sa k pase a, ke Maduro akize l, di ke li se an tèt envazyon sa, se li menm ki voye bay koudeta a. Donald Trump t ap tire pye, di se pa vre, l pa konn anyen. Daprè anpil envestigasyon ki mennen, menm konpayi sekirite sa, ki se pou miche, konpayi sekirite Silvèkò a, ki se konpayi sekirite Jordan Goudreau a, ki se nèg sa w ap gade sou ekran an la, sòlda sa w ap gade sou ekran an, miche, se miche ki an tèt sekirite prive Donald Trump. E tout kote Donald Trump ap fè meeting, se misye ki toujou la. Nan tout gran randevou, tout gran kanpay Donald Trump al mennen yon kote, misye toujou la. E sa k fè BBC News pibliye yon foto kote ke Donald Trump t al nan meeting. N ap gade, si n ap gade sou ekran nou la, n ap wè ti tonton sa n ap gade la. Ti tonton sa n ap gade la, se misye ki, ti tonton sa n ap gade la, se misye ki, se misye ki se Jordan Goudreau an. Misye, n ap gade la, se misye, sa se nan yon meeting misye te ye ansanm avèk Donald Trump. W ap wè men Jordan Goudreau, men Donald Trump pa lòt bò a ap pale avèk piblik la anfas li a. E yo kontwole, yo wè tout bagay sa yo. E misye te nan kanpay ansanm avèk Donald Trump depi lèske Donald Trump t ap mennen kanpay depi lè eleksyon e jiska mentnan misye toujou ap travay avèk nèg yo e misye toujou staff sekirite misye toujou la nan tout kote Donald Trump prale yo toujou la kòm sekirite kòm staff sekirite prive ki ap sekirize gouvènman Donald Trump lan. E daprè tout sa yo mennen kounya la nèg yo vin wè yo pran nan cho, nèg yo kòmanse di pou lajistis fè travay yo. Anben se sa k vin koz nèg kòmanse ap devwale nèg kounya la, nèg, daprè sa BBC News relate, misye di kisa k nèg yo, nèg BBC News yo di kisa k koz bagay la pran lari, se paske nèg yo pa vle peye konpayi sekirite Silvèkò ki gen pou lidè Jordan Goudreau ki se an tèt envazyon sa ki t al fè Venezyela. Genlè nèg yo pa vle respekte akò yo, nèg yo pa dakò pou yo peye paske kou a mal pase, kou a pa byen pase. Ebyen nèg kòmanse, nèg kòmanse devwale nèg. Bagay la kòmanse pran lari. Donald Trump ap rale kò l di ke l pa nan bagay la. Donald Trump di pou lajistis fè travay li. Kòm yo gentan arete yonn nan nèg yo, yonn nan nèg ki te nan tèt, ki te nan envazyon an, nèg ameriken yo depi semèn pase yo arete yonn nan nèg yo, yonn nan nèg yo arete yonn nan nèg yo ki se Cliver, ki se Cliver Alcala, Cliver Alcala se ti tonton sa n ap gade la. Donald Trump gentan fè yo arete miche, nou konn kijan nèg yo ye, lòske nèg yo fin ba w fè yon travay, depi yo wè ou pran nan cho, nèg y ap lage w nan won pou kò w. Anben se konsa bagay la ye la. Yo gentan arete miche, miche gentan nan men lajistis amerikèn, yo arete miche, e nèg yo di kounya la y ap chèche, la y ap chèche lòt dwayen sa ki se Jordan Gourdeau, y ap chèche miche, yo di pou arete miche tou pou lajistis fè travay li kòmsadwa. Men anpil pale anpil fèt, anpil jounal di se fim k ap fèt, se teyat k ap fèt. Nèg yo p ap ankenn arete nèg sa yo, pa gen ankenn jistis ki ap fèt vre. Pase menm nèg k ap di w yo pral fè jistis yo, se menm nèg yo ki peye nèg sa yo pou fè travay sa. Paske yo di w ki kote Juan Guaido jwenn lajan pou l peye konpayi sekirite sa pou fè travay sa? Ki kote Juan Guaido jwenn tout lajan sa yo ap envesti? Tout moun konnen ke se ameriken ki te mete miche kòm prezidan, kòm prezidan Venezuela e te gen 60 peyi Donald Trump te fòse siyen pou di rekonèt ke miche kòm prezidan. Ebyen tout sa miche ap fè, li pa gen apui lòt peyi ke ameriken. E li pa gen lòt filyè k ap ba l sipò ankò ke Kolonbi ki mare sos yo avèk ameriken pou kapab bay nan konba ke ameriken ap bay, ap bat pou l chavire pouvwa Maduro an. Nou konnen Juan Guaido se nèg ke ameriken chwazi, ke Donald Trump chwazi kòm prezidan Venezuela e l di se miche ke l rekonèt kòm prezidan, l pa rekonèt Maduro. Nou ka wè miche nan foto ansanm avèk Donald Trump. Nèg yo ap fè foto yo. Kounya la, bagay la mangonmen, nèg kòmanse ap devwale nèg. E jounal Venezuelyen nan relate ke ministè jistis Venezuela a di yo santi yo wont pou yo wè pwòp pitit tè a, pwòp Venezuelyen parèy yo nan konplo avèk ameriken pou yo chavire peyi a, lage peyi a nan kawo. E nou wè tout mizè, tout sa, tout pay ou wè Venezuelyen yo ap pase, tout mizè ou wè Venezuelyen yo ap pase a, tout yo chaje, chaje richès sa yo lakay yo ki te kapab pèmèt yo evolye, jwenn tout bagay yo gen bezwen, yo still ap pase mizè. Li pa gen lòt moun ki mete yo nan sa yo ye a ke ameriken ki mete yo nan mizè yo ye a pou yo kapab pran peyi a jan w wè yo fè Ayiti a. Se menm jan w wè nèg y ap manipile Ayiti a, se menm travay sa a ameriken ap mennen avèk Venezuela tou. Yo bezwen pran peyi a pou yo kapab al dechèpiye richès Venezuela genyen an ki se min gaz sa Venezuela genyen ke pa gen ankenn peyi nan Amerik la la ki kapab konbat li tèlman richès, tèlman gaz, min gaz sa anpil lakay yo. Ebyen, n ap rete swiv pou n wè kòman sèn sa ap defini, ap fini, kòm nèg yo di y ap mennen, yo pral fè, yo pral, ke jistis amerikèn pran an chaj tout nèg ki te fè pati envazyon sa, malgre nou konnen ke semèn pase a Donald Trump avèk tout sekretè jeneral ameriken an te di yo si Maduro pa dakò lage nèg 2 ameriken ki nan, ke yo arete ki nan prizon Venezuela nan 16 moun yo te arete yo, yo ap itilize tout mwayen pou y al dèyè yo. Anben nèg yo wè kòm bagay la kòmanse chanje nan men yo, nèg kòmanse ap devwale nèg. Donald Trump rale kò l di l pa konn anyen de sa k pase a. Nèg Jordan Woodrow ki se antèt kò sekirite ki te antèt envazyon sa, ki se kò sekirite Silvè a, kòmanse site non nèg, di li menm se Juan Guaido ki nan tèt bagay la, e se Juan Guaido ki te nan tout reyinyon avè yo pou yo ba yo tout taktik, Juan Guaido te nan tout reyinyon avè yo pou yo ba yo tout taktik pou yo konnen kòman pou yo kapab rantre Venezuela e kòman pou yo kapab bay koudeta. Men aprè, daprè tout plan yo t ap mennen, Kò siveyans Venezuela t ap travay sou pye, e nèg yo tou, yo konnen yo gen enmi, yo te mete tout taktik yo, yo te mete tout taktik yo e tout manèv yo gen an mach ki fè kou sa pa rive rate. Men nou konnen nèg y ap toujou mete siveyans paske yo konnen yon kou pa kou, depi nèg yo wè yo fè kou sa yo rate, yo pral itilize lòt estrateji paske nèg yo pa gen lòt opsyon ki se destitiye Maduro sou pouvwa a pou nèg yo mete Juan Guaido kòm prezidan pou yo ka piye peyi a jan w wè y ap fè Ayiti a. Se pou sa nèg yo mete pèp Venezuela nan mizè sa malgre tout richès ki genyen an se menm travay sa nèg yo nèg y ap fè Ayiti a se menm sa yo bezwen fè Venezuela. E kò opozisyon Venezuela pa gen lòt moun k ap finanse l ke pouvwa Donald Trump la. E nèg yo. Malgre w yap kouri rale kò yap di ke yo pa nan si yo pa nan sa, se mannigèt kap mennen pou moun pa konnen. Men le mond antye konnen Maduro pa gen kòm enmi ki bezwen destitiye, pa gen lòt enmi ki bezwen destitiye l sou pouvwa ke Donald Trump. Nap ret swiv fim sa pou n wè si gen jistis kap fèt vre, èske yap arete ni Clivert Alcala, ni Jordan Goudreau, èske nèg yo ap arete, èske ameriken ap, èske gon jistis kap bay vre. Men tout moun, tout jounal entènasyonal yo, pi fò moun ki gen lespri yo, yo gentan konn se fim k ap fèt. Ke ameriken ap fè rizib pou mond lan pa gen kontwòl li. Ke se li menm ki te an tèt envazyon sa k t al fèt Venezuela. Ke sa, se sa k fè y ap di w yo pral fè jistis lan. N ap ret swiv. Se sèvitè w Lesaj Fedlen k ap toujou la pou pote nouvèl yo pou ou e k ap toujou la pou pote konsèy pou ou. Si w poko ban m love la, pase ban m love la pandan w ap gade videyo a e envite zanmi w a pase ban m love la, abòne nou a chanèl la. Menm jan m ap travay pou nou an, menm jan m ap ba nou love la, m ap envite nou pou nou pase ban m love la. M renmen nou anpil e m konnen nou renmen m anpil tou. One love.